Sòt son voice ki te di ke kòmsi kanaval la pa enterese l, kanaval de guerre, etc. Lè w frape Roberto, si, pa, talè wi, ou frape Roberto, si pa egzanp Roberto chwazi di l pap nan kanaval, e kankou w fè flay wi. Ban m di w bòl. M konnen, atis pa ka se yon li di l. Konprann? Men sa pa vle di l pap sòti nan kanaval, ou konprann? E m konn sa k rele kanaval. Mwen m son tizè kanaval m ye, wè kòmsi kote m sòti kanaval la la, m sou do Roberto la, e di, ou gen pou wè l motive la. Li motive. Sa ka pouse l al fè pa l la. E tizè kanaval nou ye. Wi, m te ka fè yon, te sòti yon voice. Ok. Bon, gen bagay misye di, se verite, e verite yo te ye. Ou wè sa m ap di w lan? Ok, ok. Men, se pa sa k pou fè nou pa fè kanaval, se pa sa k pou fè kòmsi moun yo pa pran plezi yo. Yon peyi ki sot bloke pandan konbyen mwa, moun yo pa ka enjoy yo. Desanm rive, moun yo pa gen kòb pou yo pran plezi, sa vle di yo jwenn ti kanaval yo gratis. Gen ti machann, se ladan yo pral fè ti kòb kay yo. Genyen se ladan yo pral fè, moun k ap pentire cha, moun k ap pentire stann, moun k ap kloure bòs chapant yo. Ou konprann mwen menm? Sa vle di, kanaval la pa ka pa fèt, bòdè, fòk kanaval la fèt. Ok. Gen moun k ap plen yo, peyi grangou, peyi isi, peyi dat. Men yo danse sou grangou an. Yo al nan restoran chak jou sou grangou an. Wè, wè. Sa k pou al nan restoran, al nan restoran. Sa k pou ouvri magazen, yo pou ouvri magazen chak jou. Sa k pou danse, ap danse tou. Se pa konsyan n pa konsyan, men nou menm tou atis yo, nou menm fòk nou viv tou. Moun ki bòs chapant yo, fòk yo viv tou. Ban m di w non. Yeah, yeah. M ta pral poze w yon dènye kesyon. M ta pral di w anpil moun panse ke w ta pral pale de pwoblèm nan nan kanaval ou an, paske w gen pwoblèm ak Djakout. Non, pa konsa. M pa ka atake Djakout. Ok, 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 ok. Pa gen pwoblèm. Paske pa bliye, m gen, wi, m gen pwoblèm Djakout la, pa bliye, pa bliye, pa bliye. Te gen bon moman nan Djakout tou, menm pandan gen move, e kòmsi, nou pase move moman, men te gen bon moman tou. M pa ka just kòmsi, m pa ka paske m di de Djakout pou m monte yon radyo pou m ap pale nèg Djakout mal. Non, m p ap fè l. M dakò, wi. M p ap fè l. M dakò, m ap bay sa ki, moun ki pa konprann, yo wè m di de Djakout ki renmen Djakout. Yo ka fache paske m kite Djakout, men yo pa konn sa m t ap pran. Sa m t ap pran, li rete pou mwen. M pa pral di l sou radyo. Ou wè sa m ap di w lan? Ban m di w, gon bagay fò m di w la wi Shabba. Èske nèg Djakout yo te panse ou te gen tout enpòtans sa? Paske ale w ale nan Djakout la la, se Daprè mwen, yo pa t konn sa. Wi, se tankou w ale avèk tout afè w wi papa. Yo pa t konn sa. Paske si w te gen yon gwo jwè nan yon gwo ekip, kounye a w pèdi jwè a, kounye a w pral prete jwè. Ah, pase ban m ba w, jan feedback la ye la, jan m wè moun yo kanpe dèyè ekip la papa, ou gen bagay nan men w. Non, e bloke yo bloke m la deyò a la. Gwo koze. Gade, ekip la se yon viris wi li ye. Viris. Dodo, se yon viris wi bagay sa ye. Tout moun se ekip wi brother. Bon, m sot kote 10 chofè moto talè a, ki gentan fè stickers yo mete nan moto yo, m pa konprann, m pa konn kiyès ki ba yo stickers yo brother. Gwo koze, gwo koze. Sa k ap tonbe aprè kanaval? Mizik. Mizik. Vokal cheri. Aprè kanaval, mizik pral tonbe, Steve ap lage, n ap lage 2 bagay, youn pou Steve, youn pou T-Perfect. Gen bagay ki pral tonbe cheri. Oh my God. Nou pral fè zòrèy moun yo, nou pral fè zòrèy moun yo bèl, nou pral fè zòrèy yo byen. Ok, bon bagay. Antouka, bon m kite w ale paske w gen lòt entèvyou. Mèsi bokou. Hein? M ap kite w ale paske w gen lòt entèvyou. Pa gen pwoblèm cheri doudou. Mèsi paske w konprann mwen frè m. Enben ok, pa gen pwoblèm brother. Ok cheri, one love. Alright, bon bagay, yeah.